Welcome back, ou sou Fòs ou pa pè chay will. My name is Bernette M. Yeltis. Jodi a nou pral pale w ki sak lajan, ok? Make sure ou subscribe, like, share and press notification bell, ok? Lajan egal a enèji, lajan egal a oksijèn. Number one, lajan se enèji. Kote gen anpil enèji, w ap fè anpil lajan. Kote ou kreye aktivite, gen anpil enèji. W ap fè anpil lajan kote ou kreye aktivite. Pou w jwenn solisyon, gen anpil enèji. Egzanp, Elon Musk, nèg nou konnen an, kreye Tesla, self-driving car. Li met anpil enèji pou li jwenn yon solisyon pou li fè anpil milyon. Menm jan pa pè chay well. Number two, kote ou manke kreye, pa gen komitman, pa gen enèji, ou p ap janm jwenn sa w bezwen an. Egzanp, maryaj ou pa gen yon enèji andan kay ou rete a, ou p ap janm jwenn yon solisyon. Nou tou de patnè pa kreye aktivite andan kay nou rete a. Se diskisyon chak jou, pale anpil chak jou. Ou vin pa gen yon enèji vre. Nou p ap janm jwenn yon rezilta enèji nou bezwen an. Ok, se menm jan ak lajan. Depi ou pa gen enèji, pa gen solisyon. Ou p ap janm ka fè lajan. Number three, lè w ale travay nan yon konpayi, ou ale bay enèji w pou lajan. Sa vle di, ou ale rezoud pwoblèm pou lajan, pou konpayi a ka jwenn yon solisyon. Trè senp. Sa vle di, lajan se enèji li ye. Pa gen pale anpil. Si ou pa met enèji nan sa w ap fè a, ou p ap kreye aktivite, ou p ap ka fè lajan pwen ba, ok? Number four, lajan se oksijèn li ye, avè l ou pran souf. Lajan se pi gwo oksijèn ki genyen. Anpil moun pa janm panse si yo konn pran souf, ok? Yo pa kè e yo pa tcheke ki te mele yo sa. Men se lè yon bagay rive yo, yo arive prèske mouri. Lè yo mande sa entèl genyen, yo di yo entèl pa ka pran souf. Ki te mele m sa? Paske li pa t bay souf la ni enpòtans, ni valè, paske li pa t te kyè tèt li byen ditou. Kounye a, ou oblije ap soufri. Se pa lè ou malad pou konnen souf la enpòtan. Se te kyè tèt ou pou souf la ka sèvi w trè byen. Egzanp, se menm jan ak lajan. Se lè moun nan gen yon pwoblèm, li konnen lajan enpòtan. Ou tande li te gentan bezwen lajan anpil, men big mistake la, se nan maladi, nan lanmò, l ap mande kisa li pral fè, paske li pa gen yon dola e li pa posede yon penny ditou. Se lè sa a li vin bay lajan enpòtans ke tout bagay. Number five, gen moun ki toujou ap jwe ak non Bondye. Se lè yon gwo tranbleman de tè pase, gen moun ki konnen vrèman gen yon Bondye ki egziste, menm jan avèk lajan. Sa vle di se pòv li ye. Men reyalite a, lajan se pi gwo enèji li ye. Lajan se pi gwo oksijèn ki genyen. Ebyen, fè m wè w pran souf san lajan. Ebyen, fè m wè w sèvi san li menm. Sispann bay tèt ou manti. Nou vle pou w envesti pito. Papa Chay Will ap ede ou fè anpil kach e anpil milyon. Swiv nou chak jou pou edikasyon finans ou sou chanèl Papa Chay Will la. Please subscribe, like, share and press notification bell. Papa Chay Will love tout moun. Thank you.